Bondye, ou bezwen chèche konnen ki rezon. Ou bezwen konnen paske on moun nan lavi, ou sipoze swaf Bondye, ou sipoze santi w gon grangou pou Bondye, ou sipoze santi w gon nesesite pou ap chèche prezans li, pou ap chèche fas li a chak jou, a chak è e a chak minit. Paske sa vrèman enpòtan nan lavi, si w se yon kretyèn, lè w pa santi prezans Bondye, se kòmsi w santi w mouri espirityèlman. Se kòmsi w santi ou pa gen oken vi nan ou menm. Se kòmsi w santi lachè kouvri w. Se kòmsi w santi lachè anvayi w. E se kòmsi w santi ou pèdi yon gwo bagay nan vi w. Sa vle di ou bezwen prezans Bondye. Ou bezwen santi w gon dezi pou li. Ou bezwen santi w gon grangou pou li. Ou bezwen santi w gon nesesite pou li. Enben se de sa nou vin pale aswè a. E nou vin konnen kijan w ye. Nou vin pale ansanm pou konnen kijan w santi w aswè a. E si w te santi w ap pèdi dezi, kòman w pral goumen pou kapab raple w, pou ka re-rantre nan ou menm, pou ka resanti menm dezi ou te santi deja a. Sa w manke a, sa w pa genyen an, kòman pou w ap fouye chèche l pou kapab jwenn li paske li trè enpòtan. Lè w se yon kretyen, kretyèn, ou sipoze toujou rete nan lapriyè paske w pou kapab jwenn dezi sa. Si nou t ap bay yon egzanp, ou ta di pa egzanp, gen moun la ou gen dwa pral nan yon maryaj. Epi pandan w pral nan maryaj la kisa w fè? Ou degaje w, ou manje, ou manje vant plen. Paske gen plizyè rezon ou manje. Lè w rive nan maryaj lan, ou pa konnen èske y ap bay manje. Ou pa konnen tou, ou pa konnen èske gen manje, e gen manje a tou kapab genyen, manje a pran yon reta anvan pou w jwenn manje a, li kapab pran anpil tan pou jwenn li. Sa ka rive tou, manje a fini tou, ou pa jwenn manje. Men, lè tout moun ki t ap goumen, ou menm.